sa k regle la? Kòman w wè vil la la menm? Ah, vil la poze menm. Li poze menm. Bay misye chèz. Ou anvi chita menm? Ah, m anvi chita. Ban m ti pran chèz ou menm. Frigo k ap koule la tou la. Yo, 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 timid ou la non papa. Depi w rive la papa, se relax wi menm. Ay, mwen wè timid ou la non. Gen kolòn ki la. Yo, kòman w wè lari a medam yo la ba? Ah, medam yo vin tèlman fanm kounya papa, m pa ka wè. Kòman yo? Ah, ou konn bagay yo. Sa w konn nan fanm? Sa w te konn nan fanm? Ah, ann degaje nou, nou fè byen kite ladan. Ah, medam fè, sa w panse menm? Medam fè dife non menm. Genlè m pral rele bon papa makrèl kounya. Ah, mèt ban m non. Aprè m kwaze a misye a yon ti grenn dèyè la. Sa bon? Tout bon? Ki laj misye? E pa fè la misye fèt? Non, misye sanble timoun 2002 oubyen 2000 menm. Oh, ou lage konsa mèt la. Nèg la depi l nan gran kolòn. Ah ben. N ap fin avè l. Baz, e la pou pa t vini man. Mèt la. Oh, ale. Yo, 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 leta p ap vin arete nou la baz. Nou pa gen tan pou bagay sa. Sa pa gen de kou ladan l non, sèl kage. Sèl kage, wi. Alèz. Bon, fò pou si sa mèt la. E bon, m rele Bilolo Promo, yon zanmi danfans, e nou te lekòl ansanm. M eseye rele misye pou m mete l sou kou pou pwojè VJS la. Rele misye. Telefòn ap sone la, wi. Se pa bon la. M konn bagay kisa l ye. Oh. Manti. Ah. E tout bon? Yo, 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 sa k pase la menm? Ah, nèg Kèk fanm k ap rele w. Non, Wed k ap pete anmède moun. Kès ki Wed la? Kès ki Wed la? On zuzu, li te DJ kounya m tande Wed le Chrétien. Oh, sa ki pwoblèm misye menm? Bondye ka rele nèg la baz. M pran apèl la ale, monchè, m ap bwè gwòg mwen la, m nan zuzu. Yo, yo, fò pa, yo, ey, mesye, talè. Yo, mesye, ban m di nou, yo aprann mwen sa nan vi a. Lè yon moun rele w, li pa gen pou l ba w, li gen pou l di w. Nèg la ka gon pwoblèm baz. Li rele w ka pran apèl la. Non, sa pa ka fè m sou mesye. Non, ou oblije pran l. Mesye, mesye, sa n panse, sa n panse. Bon, sa pou m ta fè la, se pou m eseye rele l ankò wi la. M eseye rele misye ankò. Depi nèg sa yo nan gwòg yo, telefòn yo ap sone, yo pap pran apèl non. Mèt fou la nan gwòg li ye la. Misye pa pran apèl non men. De tout fason, m ap kite yon mesaj pou misye. E m ap kite yon mesaj sou WhatsApp pou li. Si toutfwa ou ta wè, si toutfwa ou ta wè misye ban m bri, si l ta rele m back, e petèt ou va fè m siy, tande. Sa k pase menn? Sa k gen la? Nèg la ap rele m pa pran apèl la, kounya l ap voye mesaj ban mwen. Kisa, Wed? Ou pa te di a? Non, Wed wi, wi, se pa nèg sot rele m talè a. Sa k pase menn? Sa k pase? Sa k pase? A pa konnen, m pa nan li mesaj misye, monchè. Bon, ou sipoze li mesaj nèg la, monchè. Yo, nèg la ap rele w konsa ou pa pran apèl, Yo ekri men kounya mesaj li voye ban mwen. M pa Non, fò li l, fò oblije fè l ouvè l. W ap li l mwen? Ouvè l, oh, ban m li l. Ou vle li l? M vle li l. Men non, men non. Klike sou DJ Wed la. Li l. DJ Wed. Li l. Yo, yo, brother, sa k gen la? Mwen t ap rele w, mwen pa jwenn ou. Mwen t ap fè w envitasyon pou yon, oh, pou yon emisyon k ap bon pou jenès wi, baz. Emisyon wi, men. Jounalis ou ye, men. Emisyon pa nou an la. Emisyon pa nou an la. Mesye, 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 bay serye, vini. Baz, emisyon pa nou an la. Ralph pa la avè w. Misye mande si nou vle ankouraje l pou nou ankouraje l. N ap di sa depi talè a. Gaga ki nou ye, se tout kòb nan moun nou. Gaga ki nou ye. Sa son lòt bouteille mete la. Mesye, mesye, mesye. Sa k pase ankò? Misye voye yon lòt mesaj ba nou la ankò. Sa li la, sa li la. Ba nou, ban mwen, enben telefòn nou. Ba nou, ba nou e nou tout ki la. Ba nou l voye l. Ban mwen telefòn mwen nan men nèg la, mesye. Toujou emisyon an, toujou. Mesye, ann kalme nou, menm emisyon an. Sa l voye la, sa l voye. Li voye yon videyo ba nou la, mesye, ki pwouve nou ke misye gon travay l ap fè tout bon. Kisa nou panse de sa? Ann gade, vin kole tèt nou gade pou wè misye. Sa k di nan videyo sa menm? Men vin wè monchè. Ou mèt vini monchè. Bòdè poze w. Ou mèt vini. Yo, ou wè l? Men kisa l pale? Wè gade. Vision Jeunesse Show. M konn bagay sa deja. Non, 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 men non, non, e pa menm bagay la papa, vini. Misye se yon jèn l ap travay ansanm avè l. Vini, yo, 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 vini monchè, ann al montre nou nèg la, pa fè sa monchè. Boul tchek mesye. Ah, ou gen deja, ah, monchè, ah, monchè, ah, monchè, ah, monchè. Meni, meni, meni. Yo, ou gen, ok. N ap pale, se bagay. Te konn nou konn wè pase m. Ou konn show a deja menn? Mwen konn show a deja pou ap fè Mwen pa dènye mesye. Ah, men ban mwen, ban mwen, Pandan m ap bwè kleren avè nou la, pa gen bagay serye m ap regle. Ou pa wè? E men met nimewo telefòn li tou, wi. Oh, men nimewo telefòn misye ladan, sa n ap fè? N ap rele l? Si nou enterese, n ap rele l. Non, m ap tcheke misye avè nou. Mesye 48 35 59 47. M ap tcheke misye avè nou. 48 35 59 47. Enben, mennen nou kot misye, paske mwen m pa renmen konn sa VJS sa ye. Mesye, ban m di nou yon bagay. Yeah, yeah, yeah. Mesye, pandansetan nou pa tou ap, pa dwe ap pale kleren mal. Non, mesye, m bay vag, mesye, m pa bwè ankò. M pa bwè ankò. José menm la goat. Depi nan vant manman w, zanmi m w ap lite. Nan dè milye espèmatozoyid, se ou ki monte. Sa vle di w se yon èt ki kapab. Ou dwe toujou goumen pou pwouve ke w valab. Gen moun ki manke yon men, gen lòt ki manke yon pye. Men ou menm gras a Dye. Bonswa. Bonswa mesye, kòman ou ka ede silvouplè? M ka wè Wid silvouplè? Se kiyès k ap mande pou li? Bilolo Promo. Bilolo Promo? Wi, ou mèt di sa depi. Ou te gen randevou ansanm avè l? M panse sa, depi di Bilolo Promo l ap wè kiyès, yon zanmi danfans, ok? Ok, dakò, ban m yon ti enstan. Alo? Mesye wi, Bilolo Promo ki bezwen pale ansanm avè w wi. M mèt di tann ou ap vini? Byen ok dakò. Li di m mèt tann li l ap vini talè. Nou va fè yon ti chita pou n tann li. Ah ok. Mèsi madam. Yo. Sa k ap fèt, mesye? Anfòm, anfòm, wi. Sa k gen la? Anfòm? Yeah. Bagay trankil, ti mesye. Ah, men la ti mesye sa yo la. Sa fè lontan n pa wè. Monchè, m santi kleren la, pa bon mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tout bagay. Monchè, e nou sot kite la, papa, gwo patnè m, men, manman l te ba l bri la pou l antre la, l deyò depi maten, misye fè yon deplase. Ok, pa gen danje non. On lòt jou m ap vin a misye, pou misye enterese. Ebyen ok, ti mesye. Monchè, m pral pale nou de pwojè a kounya la. Bon. E nou pral jere sa kounya la. Patnè nou Bilolo pale nou de pwojè a, men nou pa vrèman konn kisa Nou pral jere pwojè a. Nou pral jere tout bagay kounya la. Ou konnen, pa pa fè djòlè. Alèz, alèz. Zanmi, zanmi. E pa apèl la menm. Ah, men bagay. Wi, men se, ou konnen nou menm depi lontan n ap panse pou jèn. Alò nou kanpe yon show, yon emisyon ki se Vizyon Jenès Show. Se yon emisyon ki pou valorize jèn yo, ki pou mete talan yo an evidans. Monchè, nou konnen gen anpil nèg nan lari a, yo gen talan, men yo jis bezwen ankadreman, yo bezwen moun ki pou bay yo lèbra epi pou yo kapab, pou yo kapab kontinye aktivite yo te konn fè depi nan timoun, ou konprann? Donk gen anpil talan, se yon talan gen talan, men nou vle montre talan sa yo. Pa egzanp, ou se yon nèg ki boure ak talan, men ou pa jwenn moun ki pou ba w ankadreman. M pote anpil talan ba ou la. Men se sa. Misye se yon enfòmatisyen. Men se sa. Nèg sa w ap gade, yon enjenyè misye ye. Monchè nou kontan rejwenn ou. Nèg sa li menm, byen ke misye fini lekòl, li lage kò l nan bagay politik, ou konnen. Konn bagay yo deja, konn bagay yo. Men se talan k la. Menm lè nou bwè ti gwòg nou baz, gen talan. Men misye li menm, ou gen dwa li pa jèn, misye fenk tèmine etid klasik li, misye ap panse pou l antre nan medsin nan la, men bon bagay. Menm lè n ap bwè ti gwòg nou gen talan. Nou kontan, nou kontan sa. E se rezon sa, nou konnen gen anpil talan, se rezon sa k fè n ap mete e bagay sa, n ap mete alò n ap chèche talan jèn yo epi pou nou kapab prezante yo bay pèp la pou tout moun konnen yo. Epi gen jèn tou ki bezwen vwa yo pase pou fè konn kiyès yo ye, yo la men ou konprann, si leta bliye yo, nou menm nou pa ka bliye. Bon bagay, se pa sa ap ede jèn anpil. Egzak, egzak. Alò se afè pa nou. Se gade jan peyi an ye la nan moman an la. Yes, se afè pa nou nou ye, m pa ka lage w Bilolo Promo. Ou konnen depi lontan m toujou ap panse pou nou, m toujou ap panse pou jèn. Monchè, m gen kèk ti kat la. Se kontak, ou menm ou gen yo deja wi koko. Yo te bezwen konnen pa mwen. M gen kèk ti kat kontak nou. Alò se kontak nou sa mesye. Nimewo m, nou mèt rele m sou nimewo nou wè a la, se 48 48 35 59 47. Nou mèt rele m nenpòt lè m ap fè nou pase nan emisyon an. E m ap prezante, egzak, egzak. M ap prezante nou ti mesye. Jan yo manke touye m la pou m te mennen yo la wi papa. Mesye gen talan, gen talan, e nou pral fè pèp la wè nou, nou pral fè moun rekonèt talan sa yo. Monchè kontinye travay ti mesye nou konnen m paka twò rete tou paske m gon bagay m ap fè nan biwo m nan. Men se adye a kleren. Ou konnen. M dakò, m dakò. Nou gon lòt oryantasyon mesye. Sa se yon lòt vizyon. Egzak. Yon lòt vizyon. Yon lòt vizyon. Monchè nou gen vizyon jenès la la, vizyon jenès yo. N ap panse pou jèn yo. Ti mesye, kenbe la wi ti mesye. Frape, kontakte, epi mwen m ap jere tout bagay pou nou. Monchè m kontan wè nou. Pa bliye rele nou. Ok, dakò.